Salut, kòm nou kapab wè jodi a m pote yon bon resèt pou ou menm espesyalman ou menm ki malad, ou menm ki pa gen chans, ou menm ki bezwen moun ba w lajan, ou pa gen chans menm nan relasyon ou sa kenpòt sa l ta va ye a. Epi tou ou santi ke pafwa lè w ap dòmi w ap fè move rèv, epi gen anpil move enèji k ap swiv ou. Men yon bon resèt k ap fè w dòmi swa epi k ap fè yon bon bagay pou ou menm. Ou kab wè se jis yon dlo natirèl ke n ap pral bezwen. Ban m tou vide dlo a pou ou menm. So, jis pou kapab wè nan kisa dlo a soti. Dezyèmman, n ap pral itilize sitwon. Sitwon vrèman enpòtan. Sitwon se yon bagay ki kapab pirifye w, retire tout move enèji alantou. Epi tou, n ap pral itilize sik. Sa se jis yon sik blan. Sik la, se li menm kapab, k ap pral ede w pou kapab gen bon chans. L ap pral atire bon chans. Sik bon anpil pou bagay sa. So, premyèman, sa n ap pral fè, n ap pral pran kouto a, epi se konsa tou, la, sitwon an, l ap pral koupe an de konsa. So, lè sitwon an koupe an de konsa, ke w ap pral bagay li, ok, tann mwen. My God, men gen moun k ap rele m. Tann mwen. Ah, hello? Kòman w ye la, Joe? Non, m ta pral rele w depi talè a, wi. Wi, bon, m bliye bagay sa a. Kòman nèg ye la? Yeah, yo, wow! Gade yon nèg mesye. Yon bagay m t ap fè la wi, m ap pral, m a rele w talè konsa. An? Ou la? An, wi. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou mèt jis fè l, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ya, kòm gon bagay m ap pral fè la, so m ap pral, m ap rele w talè konsa. Se vre? M ap pral rele w, m ap pral rele w, pa gen pwoblèm, m ap rele w talè konsa. Non, men di yo non, yo pa ka fè bagay sa. Se tou non, non, yo pa ka fè l, non, li pa bon. Non. Non, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Ok. Dezole, yon bagay m ap pran la, tann, tann. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ban m rele w back, ban m rele w back. Ban m fini fè sa m ap fè a. Ok, kisa m ta pral fè la ankò menm? Ah, m bliye, ah, m gen dòmi. Ah, m ap tounen back avè l. Bon, m gen dòmi.